M bon, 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 m bon. Sa delivrans mwen fèt, delivrans mwen fèt, delivrans mwen fèt. Byen pase, wè la, lajan sa fèt, mesye. Kèt, ban m fon poze la, m poze, m cho, m cho, m cho. Cho lajan bèl. Ban m fon gade l ankò. Sa, Bondye pa gen li pa fè vre non mesye. Kounya la gade kòman maten nèg la fè derespektan avè m pou yon ti kras monnen epi kounya la menm gen lajan. M pa menm ka fè avè lajan menm mesye. Wè Bondye sa. Bondye tou pwisan vre. Kè l fè la, kè l fè la, kè m cho. Oh. Kòman e kote mawozo a paske misye t ap ban m pwoblèm pou ti kras monnen sa. Ti kras monnen sa. Wi. Oh, sa k gen la Mòsan? Oh, ou menm ankò? Ah, monchè, ou konnen, m te di w m t ap pase kote w. Ou pote kòb la pou mwen? Ah, m pote ti kòb la pou ou, bon, ou konnen, monchè. Bay, m t ap pale nèg bagay. Bay, ti kòb sa ou pa fè afè nou fè, men ti kòb pa ka mete nan divizyon. Ou dwe jwenn li. Ou dwe jwenn li. Bon, m travay, m gen moun. Ah, paske, bay sa, ou pa bezwen mande mwen de bay sa. Ah, men ma, ok, m pa nan pil pale ansanm avè w, non, kòm, ok. Konbyen kòb m te gen? Ah, ok. Men kenbe sa. W a ban m monnen kay. Sa w fè la mon frè? Konbyen kòb ou, konbyen m te dwe w kay la? Kounya la m bay, kounya la, ti kal bay sa ou lwe m la, kounya la ou te vle pou m ba w, ou vle pou m ba w 1500 goud pou li? Oh, konbyen kòb ou vle m ba w pou li ankò? Monchè, men w a ban m monnen souple. Me we li me lo. Si w pa pran kòb la di m ale paske la kòb m nan men m, m gen lajan m pa. Tande non zanmi m. E pa menm bay pou m ta pran kòb fason. E kòb sa m ap tann nan men w la may nan pwogram la wi. Depi avanyè m pa travay e espwa kòb sa m genyen. Kounya w ap vin lonje 1000 goud ou lonje ban mwen la. E 3000 goud ou gen pou ban mwen la wi. Ou bliye? W a fè sa w vle avè l. Yo! Ou vin lakay mwen epi w ap lage kòb sou chèz la epi w ap vire do w ale w kite m. Sa w di w vle fè la? Hein? Esplike m. Soudè l ye, di m non, èske se soudè l ye? Talè, talè. Bon. Oh. Yo, gade chak fou, papa. Lakay mwen an? Lakay mwen an? Lakay mwen an ou di la? Bon, menm, mwen poko janm sezi. E 3000 goud w ap ban mwen. Tou sa w bèt pou mwen la. Non, pa trete m bèt. Si w trete m bèt talè m kraze vizaj ou. Yo, men kenbe lajan. Non, li manke 1000 goud. Li manke 1000 goud. Men pran, sa pi mal toujou. Yo, kilò, kilò pa konn kontwòl, ban m pran bouch li. E 2000 goud ou ban mwen la, li rete 1000 goud. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Ou wè kòman ou fè l? Pwogram mede. Ou wè kòman ou fè l? Pa gen pwoblèm. Zanmi m, ou pa bezwen fache. Epi ou te dwe m, ou peye m. Ou pa gen pou di m ankò, frè. Ou pa zanmi m vre? Ou pa zanmi m vre? Zanmi w. Oh, tande non. Tande non. E pa konsa pou w ap leve kouri kite m la menm. Nou zanmi depi lontan, m pa kwè e lajan k ka mete nou nan divizyon menm. E apre. Ayisyen, mesye. Yo, tande non. E pita menm, ou pa pral nan pwogram lan anba? M pa gen kòb frè m, m pa gen kòb. Ou konnen levanjil m ye epi w ap di m konsa m al nan pwogram. Men non, sa pa pwogram nèg lari non. Gad kòman nèg dwòl mesye. Gade, nou pral gate 1500 goud. 1500 goud sa prete m ap fè pwogrè ansanm avè l, sa w panse? Hein? Yo pap vin fè m peche non papa, m pa pran sa nan men w. Nou pa pral bwè gwòg di. E ti diven nou pral bwè. Ou tande? Oh. Sa w ap fè? Nou prale? Monchè. Zanmi m ou ye men. Gade. E. Gen yon ti dam ki pase anlè a avan yè. Yo, m tèlman renmen ti dam sa. M pa renmen pou ou menm, men ou toujou prè pou m kontize ti manzè. Nou pral swiv. Ebyen yo, n ap pale wi. Ebyen mwen soti m ap tou soti m pral jete poubèl sa yo, bay sa yo. M pral lage yo nan poubèl. M pral lage yo nan poubèl. Ya. Nou gen bagay pou nou pale. Gen bagay pou nou pale. Ah bon, m konn pou move nèg men a. Bon nèg, bon nèg. Epi, e sèl Rele Fanny nan telefòn, m pa ka jwenn ni, m pa konn, m pa ka jwenn pèsòn. Èske w wè? Men m ap gade travay fi a. Fanny! Oh, bonswa chérie. Kòman w ye? Lakay ou m prale la, m ap rele w nan telefòn, m pa ka jwenn ou. Sa k pase? Eskize, pa fòt mwen, telefòn mwen gen pwoblèm epi m t ap jis dekale pou lòt zanmi m. Bon pitit, ban m pale yon bagay serye. Tann dat m konnen m zanmi avè w. Apa w poko janm chwazi prezante m yon moun? Ou p ap renmen? E pa fòt mwen, m poko prepare pou sa. M poko prè pou sa paske m santi m poko prè pou sa. Chak lè m di w bagay sa, ou ban m menm istwa la. Ou poko prè. Kilè w ap prè? Lè w gen 50 an, lè w fin granmoun? E pa paske m pa ta bay, papa m pa vle m renmen, m pa konnen, m pa konn sa pou m fè, papa m pa vle m renmen. M pa konnen. Excusez-moi la fille à papa. Papa pa vle. Enben, baton vyeyès papa w ap fè? Oh oh! Oh, sa w di a pa manti non. M p ap ka fè sa pou papa m gade. Ou pa wè, ou pa gade w nan glas? Ou pa gade w? M santi m kòmsi papa m vle ban m konsèy. M p ap ka fè se pou papa m. Enben, ban m ba w yon konsèy. Lè w gen 50 an, lè sa w pral achte yon gason, tande. Lè sa w pral achte yon gason, lè sa l ap twò ta pou ou, cheri. Li p ap, non, m p ap tann, m p ap tann jiska m gen 50 an. M p ap ka fè sa pou papa m. Antouka, cheri, pa gen yon tan, se nan venteyinyèm syèk ou ye. M pa konprann. E pa manti sa w di a, papa m genlè konnen se li, men papa m gade m, gade m. M pa manke anyen, gade m. Papi pa vle m renmen, m pa konn pou ki rezon. Enben, leta pa dja. Yo, Bob, gad de bèl lady men. Sa w ap fè? Yo, mwen fò m fè pa m nan la, pa mwen ti wòb la. Pa gen lòt bagay ankò non. Enben, pa gen cho non, m avanse. Salut mesdames. Salut. Mwen nou vrèman bèl, nou vrèman joli. De bèl fanm ayisyèn ou vwè. M pa konnen. Èske nan zòn nan menm n abite? Wi. Ok, bon, brèf. Nou menm tou se nan zòn nan n abite, men se pou la premyè fwa m wè de bèl kreyati sa yo nan zòn nan menm. Men, m pa konnen, sof ke m wè nou kanpe n ap pale la. M pa konnen si m ka gen nimewo telefòn nou, silvouplè. Bon, sa pa anyen, m ka jis fè w pale. Ya, cheri, eskize m wi, paske m wè w kanpe, paske m anvi pale ansanm avèk ou, ki fè ke mwen te rive sou ou, e m pa konnen si sa ap vrèman deranje w dèske m ap pale ansanm avèk ou jodi a, se la premyè fwa ke m twouve yon moun konsa sou wout mwen. M pa konnen si sa ap vrèman deranje w, ou ka ba mwen nimewo telefòn ou. Ou serye? Oh, m serye boo. Talè, m pa konprann. Ou wè mwen pa konnen ou vin ban m nimewo telefòn pou kisa? Men jisteman, se dèske m renmen yon fason ki fè ke m prente sou ou, m ta vle renmen gen nimewo telefòn ou. Negatif, mesye, m pa konprann. Tande non, silteplè boo, fè sa pou mwen. Mesye, m pa ka ba w nimewo telefòn mwen. Gade, ou wè, tout sa ki fèt selon desizyon Bondye. M pa konnen kisa w panse, mwen pou mwen menm, m gentan gen yon lòt yon lòt panse nan tèt mwen. Jisteman, m koube m devan w pou ban m nimewo telefòn ou boo. Wi, mesye, sispann lapriyè pa yon chalòt la. Ban m ba ou l. Ok, sa va. Epi pa rele m a nenpòt lè non. A kilè pou m rele w silvouplè? Pa rele m a nenpòt lè, pa rele m ta. Men se ou pou di m. Mesye, apati de nevè m pa resevwa apèl. M met rele w a dizè? Oh. M di mesye apati de nevè m pa resevwa telefòn kounye a w di w ap rele m a dizè. M met rele w a dizè? Chalmas ala kote gen koze papa. M ka bloke w tou. M ka bloke w tou. Men tande non, se ou k mèt tèt ou, se ou ki pou di m. Mesye, apati, depi l fè nevè di swa, mwen pa resevwa apèl. Ok? Konprann sa? A kilè w resevwa apèl? Avan nevè. Setè, uitè, men apati de nevè di swa, m pa resevwa apèl. Enben pa gen pwoblèm, m ap fè sa. E, ok, ban m rejistre nimewo a pou l pa pèdi. Se kijan w rele? Margie. Mardi, e an pasan tou non pa m e se Bob. M pa konnen ke si ke ou kapab pran non sa, m pa konnen ke si sa vrèman bay pou ou. Pa gen pwoblèm. Lè w rele m, m a anrejistre vwa la. Ok, sa va. Bon, dakò, mèsi pou nimewo telefòn nan. Ebyen ok, dakò. Pa rele m twò bonè, pa rele m twò ta paske papa m jalou. M dakò cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. M te kontan tande w. Fanny, m ale wi. M te kontan wè w wi cheri. Ebyen ok. Se yon kote m prale la, n ap pale tande ma cheri. Dakò cheri. Ok. Ebyen boo, kòm se wout sa w ap fè, e wout sa m ap fè, m kapab akonpanye w sou wout lan? Wout la laj, ou ka mache mesye. Bay men sa pa la. Dakò mon. Yo, frè m ale. Yo, ebyen n ap pale papa. Ya wi. Mwen m pa konprann tifi sa. M ap, mwen, li, m santi m bouke ansanm avè l kounya. W ap depanse kòb pou li, li chita kounya lè w voye l al achte yon bagay pou ou, fò w ta di se li pa sou sa. Li pran fè yon pakèt tan w pa janm ka wè l. M kòmanse bouke avè l kounya. Kòm manman l p ap viv isi, bon, m pa konnen, m pral rele manman l pou m di manman l fè yon fason pou l wè si l te ka antre l paske mwen menm m pa kapab ankò. M p ap vin mouri pou jèn fi mwen menm. Ou kite l Ayiti, s on pwoblèm. Y ap rele w poze w kesyon de li menm. Kounye a w pran l, w antre l isi, men s on lòt pwoblèm ankò. Waw, m santi m gen pwoblèm kounye a. Kèt. Ta tou voye l al achte yon bagay pou la. M vin sot travay, m prèske mouri la tèlman m grangou. Li pa janm vini. Ban m eseye rele l pou mwen. Men ni, telefòn li sone san repons. San repons telefòn li sone. Kèt. Telefòn soti sou. Kòman se? L ap parèt. Timoun nan pa ta di son lòt. Men ni, men pwoblèm nan. Men ni, ou pa wè. Men pwoblèm nan, ou pa wè. E sa kòk lè yo voye ou pa ka vini an. Men ni. E pwoblèm nan sa. Ok, m pral pale a manman w. Wouyy, mezanmi, papa m gade m k ap pale, papa m pa vle m pale ak ti gason, wouyy. Mare l cheri. Ebyen ok, dakò.